Medam, Mesye, bonswa, Bondye beni nou. E nou espere avèk Jezikri, nou trè byen. Se zanmi w Myler Louis. Nou santi nou kontan pou nou kapab e pase bò kote w e lakay ou la pou nou kapab prezante w legliz Frè an Kris ki se yon legliz ki alò Bondye plase nan kominote Villa Maya et an Santo Domingo ki te gen yon seri de aktivite ke yo t ap antreprann. E jodi a nou kapab konstate nou nan biwo pastè nou e nou pral fè yon ti pale ansanm avèk li. Li pral eksplike nou kòman sa te ye pandan 40 jou deja. Bondye beni nou, nou pral pale ansanm avèk pastè nou, Aurélien Ilfleur. Pastè, kòman nou ye pastè? Bondye beni w frè Myler, kòman nou ye menm, nou anfòm? Par la grâce de Dieu nou trè byen. Jodi a nou pase kote w lan la, nou ta renmen konnen kòman ou konsevwa karantèn nan, kòman ou te wè bagay yo. Ok, bon pou nou menm nou kapab di sa se yon mirak estrawòdinè. E pandan yon moman de kowonaviris, nèspa, e Bondye menm te mete yon 40 jou e pou nou te ka reveye nanm pèp la. Pa pou nou bagay ki estrawòdinè. Se pou la premyè fwa ke legliz an Repiblik Dominikèn fè yon 40 jou, nou travay chak katrè de laprèmidi. Pou nou menm sa se te yon mirak estrawòdinè pou nou menm. Ok, pastè, se te yon mirak, se ke jan ou wè moun yo te vini nan karantèn nan, malgre travay yo, yo te kite l pou yo vini. Mwen se yon mirak paske pou mwen jan moun y ap kouri pou vini, mwen pa fè katrè kòman moun y ap kouri vini pou yo vin tande lapawòl de Dye. Amèn. E tèm nan tou te atire yo tou pou yo te kapab tande lapawòl de Dye. Kòman tèm nan te di pou ane a? Bon, tèm sa nou te twouve li se nan Malachi chapitre 3, le vèsè 6. Nou te tire tèm sa ladan ki di, Bondye pa chanje. E lè nou gade vrèman vre, Bondye pa chanje, selon jan ke Bondye itilize pèp ayisyen atravè tout moman kowonaviris la. E pou nou menm, nou wè se yon Bondye vrèman ki pa chanje. E nou te pran egzanp de menm kòman le pèp d'Israël an Ejip, e pèp Izrayèl te toujou jwenn tout sa ke l bezwen malgre Ejipsyen yo pa t ka jwenn tout sa ke l te bezwen. Ok. Trè byen, trè byen. E alò pastè, aprè karantèn sa oubyen 40 jou revèy lan fini la, èske legliz lan pa pral gen lòt aktivite? M ta renmen ou pataje ansanm avèk moun k ap gade yo la, ki aktivite w ap genyen aprè sa? Trè byen sa, paske nou kwè ke dimanch k ap 18 oktòb la la, ki demen dimanch la pwochen la. Dimanch sa menm. Dimanch sa menm, semèn sa menm. E se anivèsè legliz la k ap konpli 17 an nan Repiblik Dominikèn. Ok. Ebyen rapidman nou fin avèk 40 jou sa la, nou pral fè yon lòt aktivite paske konnen fò nou kenbe pèp la dan laktivite, paske jan tan ap pati la, nou pa ka kite pèp la nan lari a, e fòk nou kenbe pèp la nan aktivite espirityèl. Nan anbyans espirityèl. Nan anbyans espirityèl, egzakteman. Sètadi aktyèlman ankò nou pral fèmen pèp la ankò la, la, nou 40, nou 7 jou, nou 7 plonje de Naaman. Ok. Sètadi ke nou dote l de 7 plonje de Naaman, nou konnen la, sa se son ti bagay biblik li ye, men nou menm nou pral fè yon sèvis de 7 plonje de Naaman. Ok. Sètadi se imedyatman se sa ke nou pral antre avèk pèp Benjamin an. Ok, se ke nou konprann trè byen, aprè karantèn nan, ap gon fèt nan dimanch k ap vini la. Aprè fèt lan, nou pral antre nan 7 plonje de Naaman. 7 plonje de Naaman, ki se 7 jou de revèy. De revèy. Donk se ke aktivite espirityèl yo ap toujou fèt nan asanble a. Nan asanble a, yeah. Pou nou kapab kenbe moun yo nan yon anbyans espirityèl. Ya, se kòmsa, paske nou konnen ke pèp la fò l nouri pa espirityèl, pa la parole de Dieu. Egzakteman. Paske se sa ki manje pou nanm pèp la. Egzakteman. E non sèlman y ap jwenn manje pou yo manje, men nou konnen ke manje espirityèl la fò pèp la jwenn moun k ap nouri yo avèk l. Yon mo final pou chak moun ki ap gade emisyon an nan lè sa. Bon, frè Maël Louis ankò, nou ba w yon gran remèsiman. Mwen felisite nou, mesye, avèk kameramann nan, se te Isaac Nord, la ki te la dèyè kamera, ki t ap mennen nou. Mwen voye yon gran salitasyon pou tout kominote ayisyèn nan, oubyen k ap nan Repiblik Dominikèn, swa aleksteryè. Ke Bondye beni nou. Dabò, mwen fete nou, mwen swete nou pase yon bòn fèt jounen. Ke Bondye beni nou. Ebyen pastè nou vrèman kontan pou nou te nan biwo a ansanm avèk pastè nou e ki tap pale nou de 40 jou de revèy lan kòman sa te ye. Chè telespektatè jan nou tap diw lan la e nou te nan biwo e pastè Orelien Ifra nou tap fè yon ti pale ansanm avèk. Aprè 40 jou lan ap genyen yon gran aktivite ki se anivèsè legliz Frè an Kris. Gen anpil nan nou ki pat konnen aktivite legliz Frè an Kris tap antreprann nan jou sa yo la ou tou konnen e lòt aktivite ke nou pral genyen yo ou tou konnen yo tou. E deja nou di yon gran mèsi paske ou te prete nou ti tan w e pou te kapab e gade videyo sa deja. E kòm mo de la fen n ap di w e yonn nan sèvis pou rann nou pou levanjil lan kapab e epapiye nan tout lemond ou bezwen e antre sou paj legliz lan ki se Iglesia Evangélica Los Hermanos en Cristo w ap abòne avèk chanèl lan ni sou YouTube ni sou Facebook w ap like paj lan e pataje videyo yo pou yon moun kapab beni. Donk tout aktivite sa yo nou genyen yo se pa pou nou sèlman men se pou tout moun ki nan lemond antye. Donk ede nou fè sa e nou kwè ke Bondye ap beni w. Deja se te zanmi w frè Maï Louis, gras Bondye kouvri w.